Nan videyo sa a, mwen pral montre nou kòman pou nou kapab kreye yon account Topstep pou nou kapab trade. Premye bagay ke w ap fè, w ap ale sou Google, w ap ekri www.topstep.com. Lè ou fini, w ap klike sou premye link ke ou wè a. Lè ou klike sou li, kounye a w ap desann pi ba, w ap glise desann anba. Lè ou rive, ou wè yo bay plan ke yo genyen. Yo gen plizyè, I mean, account size, w ap klike sou sa ke w bezwen an, sou sa ki enterese w la, men nou toujou ankouraje moun yo pou pran sa ki pi piti a, paske li pa chè, 49 dola, ou jis peye li, epi w klike sou select, lè w fin klike sou li, l ap voye ou nan yon paj konsa kote ke ou pral antre email ou, ou pral kreye, ou pral chwazi yon username, ou pral kreye yon mot de passe, apre sa w ap antre non ou, apre sa ou antre adrès ou, apre sa ou klike sou sign up for free. Lè w fin klike sou sign up for free, epi l ap voye ou nan yon paj konsa kote ke ou pral antre email ou avèk mo de passe ke ou te kreye a, apre sa w ap klike sou login. Lè w fin klike sou login kounye a la, lè w rantre nan paj la, w ap gade adwat pa anlè yon kote ki make Start a Trading Combine. Kounye a w ap klike sou li. Lè ou klike sou li kounye a la, se kounye a la ou pral, I mean, wè plan, ou vin wè plan yo ankò. Kounye a w ap chwazi sa ke ou vle a, ok? Lè ou klike sou li kounye a la, y ap pral mande pou peye, y ap pral mete enfòmasyon bank ou, make sure ke ou klike sou ti bwat sa yo, apre sa ou klike sou pay, ok? So w ap peye 49 dola. Apre lè w fin klike sou pay now kounye a la, ou pral ale kote ki make profile, ok, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral klike kote ki make verifikasyon KYC. Lè w klike sou li kote ke yo pral mande ou kapab, I mean, verifye, ou pral fè verifikasyon ID ou, apre ou pral fè foto, I mean, selfie vizaj ou pou kapab voye pou yo kapab konfime ke se ou menm, ou konprann. Apre sa, kan w fini, w ap klike sou dashboard apre verifikasyon an. Apre sa, w ap klike sou launch Topstep. Lè w fin klike sou Launch Topstep, l ap voye ou nan yon paj konsa kote ke ou pral antre email ou avèk modpas ke ou te kreye a. Pafwa lè w premye ouvri account lan, lè w antre nan paj sa, lè w ekri email ou avèk modpas ou, yo renmen di li enkòrèk. W ap klike sou Forget password, epi w ap antre email ou, l ap voye yon kòd pou ou, w ap antre kòd la, ou ka itilize menm modpas ke w te itilize deja. Apre sa, kan w fini, w ap klike sou Sign in. Apre sa, l ap voye w nan paj kote ke ou pral kòmanse trade. Ou wè lè w rive la, sa se lè ou pral kòmanse trade. Sa se kote ke ou pral kòmanse kapab trade. Lè w gade pa anlè la, kounye a la, kòb yo depoze pou ou a, sa pral depann de ki account ke ou te chwazi. Tankou account sa gen 51 000 dola sou li. Ou menm si w te chwazi youn ki te 50 000 dola, lè w gade account ou an ap kòmanse avèk 50 000 dola. Donk, se konsa pou kapab kreye account Topstep ou, pou kapab trade.